Pèp ayisyen, bonswa. Jodi a m retounen vin fè yon ti pale avèk nou osijè de zafè transfè a ankò. Paske non sèlman yo pran yon dola 50 sou nou, ke nou pa janm konn kisa dola 50 sa ap regle. Dezyèmman, kounye a lè w al fè transfè a malgre ke yo ba w yon resi ki di konbyen kòb ke moun nan pral touche Ayiti, Lè moun nan al touche kòb la, l gade li wè pa egzanp mwen menm ki te fè yon ti transfè lòt jou la, yo pran 200 dola ankò sou li. Gran nèg yo enpoze nou viv, se kòmsi se yo sèlman ki gen bouch pou manje. Malgre tout soufrans, kalamite pèp ayisyen ye, yo pa janm sispann souse nou. Menm pou zafè dola a, lontan, tout dola te disponib epi toudenkou dola pa disponib pou ayisyen ankò. Ò, gen de moun, menm si yo ta bezwen yon milyon dola kounye a la, y ap jwenn yo nan bank la. Alòske Ayisyen, menm si l bezwen 200 dola, malgre l gen kòb li nan bank, li pa ka jwenn li. Pèp ayisyen, li lè pou nou mete tèt ansanm pou bagay sa yo fini. Li lè tou pou yon ansanm d'Ayisyen fè konpayi pa yo. Ou dakò? Ki pou pèmèt ke yo p ap souse lòt Ayisyen parèy yo ankò. Pèp ayisyen, mwen di nou mèsi. Mwen espere ke fwa sa a n ap tande apèl mwen yo de fason pou nou pran yon desizyon. Mèsi.